Mes frères et sœurs, bonjou e Bondye beni nou. Se frè w Kesner Pierre Charles. Sa se yon istwa ke m vin moutre nou, ke m vin rakonte nou. Kote de ti granmoun sa n ap gade la, ki se madanm mouche. Mari a pati l al nan jaden. Gade sa l fè. Li vin ak mayi. Li chode mayi a ak tout flanm. Li pote bay madanm li. Men madanm li se te yon ti granmoun ki kokobe. Men lanmou lontan te bon wi. L'amour est beau. Gade pou nou wè. Li chode mayi a, menm bon dan granmoun yo pa gen pou yo manje mayi a. Gade, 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 gade. Menm dan yo pa gen. Mòde mayi a. Li ap mete nan bouch lòt. Wè la. Granmoun nan sot fè pwovizyon pou madanm li. Li retire bèy pye nan pye madanm li. Li chanje l. Waw, sa bèl anpil. L'amour est beau. L'amour est beau. Nan vi pa w, si ou pa gen lanmou, ou pa anyen. Gade pou wè. L ap bwè ak madanm li. Y ap pataje ansanm. Epi, an menm tan, y ap pataje yon ide. Gade, waw, sa bèl. Granmoun nan di wi, li bon. Waw! Sa bèl anpil. Granmoun nan sot nan raje, li sot chèche bwa. Li pote ti mango pou madanm li. Hein? Si se ou menm, mango sa, ou t ap plen vant ou avè l. Ou t ap di, a, ki koze madanm sa, ban m plen vant mwen a mango a, madanm pa t konnen l. Wè? Li pote pou l manje ak madanm li, pou yo patisipe ansanm. Wè, y ap manje. Sa bèl anpil, lè w gen madanm ou, chak fwa w soti ou pote yon ti bagay pou li, li plis renmen w. Lanmou an plis ogmante. Anpil fwa, nou gen madanm nou, nou pa ka viv. Anpil fwa, n ak madanm nou nan goumen. Anpil fwa, youn pa ka konprann lòt. Se lanmou ki pa gen. Konprann sa. Granmoun sa se pa kounya ke l ap konbat ak lanmou. Gade pou nou wè. Ya, li lave melon li. Li fann melon li. Li pa fè yon mòso pi gwo, menm fòs. L ak madanm li yo pral patisipe. Wè, y al patisipe. Waw. Wè, y ap manje ansanm. Lanmou an toujou nan tèt. Ansanm, wè. Granmoun nan pa menm manje avan. Li tann lòt la mòde pou l mòde pa l la. Ansanm. Waw. Granmoun nan two bosi podyab. Men lavi a te di pou yo anpil. Se te nan epòk, pa t gen lavi, pa t gen anyen pou yo. Men, yo t ap viv byen. Yo te jis kite lanmou an antre nan mitan yo. Lè Bondye renmen w, pa gen anyen l pa ka fè. Lè w gen lanmou, pa gen anyen Bondye pa ka fè pou ou. Sèlman montre Bondye ke ou gen lanmou. Wè, ti flè joumou. Granmoun nan sot chèche ti flè joumou paske lavi a pa t bon pou yo. Li pral chode yo. Epi jis pou l kapab jwenn yon bagay pou l manje ak madanm li. Wè. Si se ou menm, kisa w t ap di kounye a la? Nou menm jèn kounye a, m ap pale avèk nou. Si se ou menm, kisa w t ap di? Èske w pa t ap di, o, mwen pa kochon, m p ap manje flè joumou? Se pa sa w t ap di? Ebyen, kote ki gen lanmou, e gen lavi. Depi gen lanmou, vant toujou plen. Gade pou nou wè. Menm dan granmoun yo pa genyen. Men yo jis, yo jis ap patisipe ansanm. Wi. Y ap patisipe ansanm. Wi. Y ap patisipe ansanm. Y ap patisipe. Wè. Sa se ti vyann ke granmoun nan pote. Li pral fri li jis pou yo ka manje. Li lave ti vyann nan, li koupe li, li pral fri li. Jis pou yo kapab mete yon bagay nan vant yo. L'amour est beau. Frè e sè, l'amour est beau. Kote ki gen lanmou, menm si pa gen lajan, se pa lajan ki enpòtan. Se pa bèl kay ki enpòtan. Se pa byen yo ki enpòtan. Materyèl ou pa enpòtan, men sa k enpòtan an se lanmou. Renmen moun ki renmen w. Paske pa bliye, nou tout gason konnen nou gen yon moso kòd ki te pèdi depi.